Bonjou, bonswa medam, mesye. Byenveni sou chèn Vizyon an. Nou gen avèk nou Lucien Torchon ki toujou Ayiti, ki konnen sitiyasyon an, kisa k ap pase an Ayiti. So, n ap eseye poze misye kesyon pou nou kapab antre nan tèt misye pou nou wè kisa nou kapab soti, paske bi an se delivre Ayiti de sa ke l ye an. So kounye an Lucien, etan ke w toujou Ayiti, ou vizite Ayiti anpil, kisa w panse de sitiyasyon k ap pase an Ayiti an? Bon, avan nou kòmanse Frantz, n ap salye tout entènòt yo k ap tande Frantz Torchon nan chanèl li an, ke nou konnen ke li fè yon bèl emisyon, e sa k fè ke li mande m patisipe, m kapab reponn a kesyon sa a. Bon, e Ayiti, pwoblèm ki gen an Ayiti, se pa yon pwoblèm ki mens. Fò n ale o trè, trè, trè pwofon pou n kapab konprann ki pwoblèm ki gen an Ayiti. E pwoblèm Ayiti, li se pwoblèm ayisyen, se ayisyen ki pa vle wè Ayiti. M pa fin di tout ayisyen, men sa ki fè pati de sistèm nan, sistèm nan pran yon seri de gwoup ayisyen pou ki lite kont ayisyen parèy yo. Dezyèm faz pwoblèm nan, se oligat kowonpi ki nan peyi an, ki mèt sistèm nan, se yo menm ki koz tout pwoblèm sa yo an Ayiti. Paske ke w pran gouvèneman, ke w pran leta, ke w pran yon seri de pèp ayisyen an, se oligat lan k ap dirije tout, se yo menm ki fè e defè, ki met prezidan, ki met senatè, ki met depite, ki met direktè, ki mete menm kazèk nan peyi an, se yo menm ki mete tout bagay sa yo. Se sa k fè pwoblèm Ayiti ki trè pwofon, jan ke anpil moun te konn ap klewone l, se sistèm nan pou ki chavire fas anba, e sèl fason pou sistèm nan chavire fas anba e rebrase patat la, se atravè yon revolisyon. Se sa m panse. Ok, mwen byen kontan ke ou vini avèk mo revolisyon an. Mwen toujou di ke dwe gon revolisyon pou vrè lidè an soti. Paske aktè ki genyen sou sèn nan, aktè politik ki sou sèn nan, ki an Ayiti an, pèp lan pa gen konfyans nan yo menm. Pèp lan, afè de André Michel, Youri Latortue, Nenel Cassy. Nenel Cassy, tout nèg sa yo, pèp lan pa gen konfyans nan yo menm. Dan se ka, nèg sa yo pa kapab dirije pèp lan, nèg sa yo pa kapab gide pèp lan pou y al fè yon revolisyon. Daprè w menm, ki jan ou panse, ki moun ou panse k kapab ede pèp lan, gide li pou l fè yon revolisyon? Bon, jan bagay yo ap balanse la, klas politik lan, se li menm oligat yo itilize pou kreye pwoblèm, pou destabilize yon gouvèneman yo fin mete ke yo bezwen ranplase pa yon lòt gouvèneman. E Nenel Cassy se yon ti mayon nan pwoblèm nan, André Michel, paske te genyen nèg sa yo deja. Si w ap fè yon rekapitilasyon, si w ap retounen atravè listwa, w ap wè te gen yon André Michel deja, te gen yon Nenel Cassy deja. Trè byen. Te gen yon seri de nèg sa yo deja. Men nèg sa yo se renouvle sistèm nan vin renouvle yo ki fè n ap pale de Nenel Cassy, de André Michel, de Marjorie Michel. Vrè pwoblèm nan, se oligat kòwonpi yo, se tèt sistèm nan pou yo kraze, kraze pou l kraze, se atravè yon revolisyon. Jan w di m nan, se kiyès ke n panse ki ka fè l? Se pa klas politik lan, paske yo echwe, yo montre ke yo pa ka fè anyen vre, paske se a lechèk yo livre pèp lan. Sèl fason an, se itilize pou yo itilize sa nou gen la yo. Piyon ke n genyen la sou teren yo, se bandi yo. Lè m di bandi yo, se bandi ki a sapat yo. Se yo menm ke yo pèdi kontwòl. Oligat lan vin pèdi kontwòl yo. Se yo menm ki ka gide pèp lan atravè yon revolisyon. A zam ki nan men yo an, avèk ide ke yo genyen an, se pa yo ki pral delivre pèp lan non, men n kapab itilize sa yo genyen an pou nou fè sa n gen pou n fè a. Ok. Men kiyès nan aktè ki genyen sou sèn nan kounye an, aktè politik yo, nan kiyès ou wè si nèg yo ta, si pèp lan ta revoke Ariel, kiyès ou panse ke li te ka mete ranplase Ariel? Monchè, revoke Ariel, se pa pwoblèm nan. Paske nou revoke plizyè Ariel deja. Correct. Pwoblèm nan vin pi rèd toujou. Si se Ariel pou ki pase, sètadi ke pou yo, m pa konnen kòman y ap fè pou yo destabilize Ariel, si se pa revolisyon an, yo tou, revolisyon an tou manje Ariel, ke Ariel rete pou yo manje l ansanm avèk li. Ou konprann? Paske pa gen lòt moun la ke nou wè ke yo pral ranplase. Pa gen lidè la. Nan pèp lan pa gen lidè la. Si pèp lan te gen lidè, revolisyon an te kòman, te sipoze fèt kounye an la pandan n ap pale an la. Correct. Sètadi pèp lan livre a li menm, yo pa gen lidè. Ki moun yo kwè ki lidè yo kounye an? Se Barbecue? Se Izo? Se Ti Lapli? Se yo k lidè, paske se de yo menm y ap pale toutan nan radyo. Correct. Paske lidè politik, ou pa tande yo nan radyo ankò. Ou pa tande pale ni André Michel, ou pa tande ni, ou pa tande ankenn moun ankò. Sèl moun w ap tande, se Izo, se Vitelòm, se Ti Lapli, se Lanmò 100 jou. Se nèg sa, se yo k lidè kounye an la. Kon le vè ou non, se yo menm ki kapab itilize, nou kapab itilize yo pou yo fè revolisyon an, pou pèp lan ka delivre jan pou l delivre a. Monchè, mwen byen kontan sa w di an, mwen toujou panse a sa. Jan ke peyi a ap dewoule, le fèt ke pa gon nèg ki kredib nan peyi a ankò. E moun ke pèp lan konnen kounye an, se moun k ap maltrete l lan. Se Ti Izo, Ti Lapli, gangstè k ap teworize l lan. Men se li yo konnen, se yo menm, non moun sa yo repete chak jou lan bouch tout moun e lan radyo, lan televizyon. Men sa y ap fè, men sa y ap fè. E y ap fè li trè byen ke gouvènman an pa ka enpoze yo fè l. Pa gen moun ki ka enpoze yo fè l. Dans ce cas, ce sont des moun sa yo, daprè mwen menm, ki pral gide, ki pral dirije pèp lan, ki pral mennen pèp lan pou revolisyon. Se pa moun yo menm ki pral dirije peyi an, non, men se yo menm ki pral fè pèp lan avanse. Bon pwen enpòtan m te vle avanse. Wi, go ahead. Se pa reklam n ap fè pou bandi, e tankou nou dakò a sa bandi ap fè pou kidnape moun, pou ap tiye moun, pou ap boule, mete bagay nan men moun ap boule. Se pa sa yo non nou vin ap aklame pou n di yo byen fè. Se pa, non, ditou pa. Sa ke m vle fè konprann, yo mete zam nan men bandi yo. Kiyès ki mete zam nan men bandi yo? Se politisyen, se gouvènman, se oligat kowonpi yo ki ba mesye yo zam nan. Paske ti mesye a sapat yo pa ka gon zam ki koute 7 a 8 mil, 10 mil dola nan men yo. Correct. Ti mesye a sapat yo pa t pran bato pou voye 100 e pik mil e, kòman m kapab di, katouch Pòdepè pou yo jwenn li la nan Pòtoprens tou, yon seri de kontenè ki gen zam. Ti mesye a sapat yo pa ka genyen l. Se nèg sa yo ki ba yo zam nan. Ke zam nan vin kapab di, ke zam nan nou kapab di retounen kont yo menm. Se sa k fè m di, se ti mesye sa yo ki kapab fè revolisyon an, paske se yo ki gen zam nan nan men yo, paske y ap manje yo kanmenm. Ti mesye sa yo dwe konnen gen yon dat y ap mete fen a vi yo kanmenm. Wi, yo gen yon dat dekspirasyon. Dekspirasyon. Si yo pa entèlijan pou yo itilize sa k nan men yo a, ou konprann, pou sove po yo, sa m di sove po yo a, se revolisyon an ki kapab sove yo, wi. Wi. Se revolisyon an ki kapab bay, kèlkeswa moun nan ki genyen an, yo ba yo sa ke yo rele, kòman dirèj, lè nèg la fè yon krim nan politik lan, m bliye tèm nan, e gale nèg la, nèg la vin gen yon, yo ba l yon freedom, yo elimine tout chaj misye te gen sou do li, kounye a misye gen dwa vin viv tankou yon sitwayen nòmal. Se sèl revolisyon sa ki kap sove ni Ti Lapli, ni Izo, ni Babekyou, ni Lanmò 100 jou, ni kèlkeswa bandi ki genyen an, ke yo mete zam nan men yo a. Se sa ke m di nèg yo, itilize sa k nan men yo byen, se pa frè yo a sè yo pou y ap maltrete, pou y ap matirize. Wi, mwen byen kontan ke w fè pwen sa. Sou chanèl lan m toujou fè pwen an lè m ap pale, mwen fè konnen ke se pa, m pa nan pati gang. Poutèt m ap di petèt se gang yo ki pral fè pèp la avanse. M pa pati gang. M pa pou Ariel, Ariel p ap ban m chèk. Men mwen ba w verite, si w retire, si kounye an Ariel la, ou wè tout sa k ap pase. Retire Ariel kounye an, pa menm nan inèdtan peyi a ap boule. Dans ce cas, Ariel dwe rete, chita ret tann sò l lè revolisyon an fèt. Paske retire Ariel kounye an, se yon lòt vòlè ke w pral mete. E yon vòlè ki pi vòlè ke Ariel. Sèdi ke peyi an, l ap vin pi mal pou peyi an. So mwen byen kontan Lucien m te kwaze avè ou. Pase se yon ti tounen m ap fè nan Sendomeng pou mwen fè moutre moun yo yon ti yon diferans ki genyen lè yon moun ap fè peyi, paske Sendomeng se peyi ke l ap fè, avèk lè yon lòt gouvènman p ap fè peyi. Pase moun ki p ap fè peyi an, li toujou ap lonje dwèt sou sa k ap fè peyi an. Se pa di m di peyi an bon Sendomeng, bon Sendomeng. Non, e pa sa ke mwen di. Men moun yo lakay yo, y ap fè peyi, y ap dirije pèp yo, tout moun chita an pè. Mwen chita la kèk tan, m poko tande zam tire. Si se Ayiti, t ap gen kouri, t ap gen tout bagay sa yo. So nou oblije wè l konsa, nou ta renmen ke moun ki an Ayiti yo fè peyi. Men, fò revolisyon an fèt pou moun kòmanse renmen moun. Kòm mwen te di, Ayisyen pa renmen moun ankò. Ayisyen se tèt li ke l wè. Amour ki te nan Ayisyen an, li pa egziste ankò. Ayisyen wè moun tankou bèt. On moun, si w wè on moun pito w kouri. Eskize m, m ap fè yon pwen. Ayisyen pa vle wè Ayisyen ankò. E pa moun non. Ayisyen pa vle wè Ayisyen parèy li. Menm pwòp tèt pa li, li pa renmen. Si l te renmen pwòp tèt pa l, li t ap fè yon jan kanmenm pou Ayiti chanje. Menm pwòp tèt pa l, li pa renmen. Ale wè pou l ta renmen Ayisyen parèy li. Men, lè l vwayaje, l al yon lòt kote. Li konfòme l. Li se yon moun, li respekte moun. Sa vle di ke se Ayiti l pa vle wè, se Ayisyen parèy li l pa vle wè, se pwòp tèt li l pa vle wè. Mèsi pou koreksyon an. Sou koreksyon sa a, m ap kite nou. E nou di Lucien mèsi. Nenpòt ki lè n ap envite l ankò pou vin fè yon ti limyè avèk nou, pou vin fè yon ti refleksyon avèk nou sou Ayiti. E nou di tout moun a la pwochèn. Se te yon plezi, Frantz Torchon. Mèsi, Lucien.